Tout fanatik Bibi avèk Ricky, epi moun ki renmen Aria, m ap envite nou al swiv chanèl sa ki se Meboy 509. Li gen yon bèl ti feyton ki se Aria nimewo 2. Li fenk kòmanse. Depi m di nou li bon, konnen li bon. Ban m al dèyè dlo a, aprè m ap vin gade ti feyton sa papa. Aria, ou te di w bezwen m. Ebyen men mwen wi. Di m sa w ap di m nan rapid pou m ka deplase la paske m pral travay. Ebyen papa, se ansent m ansent wi, m ansent pou ou. Myriam, wè sa m ap di w? Fò w fè atansyon wi. Wè mesye Edwa? Edwa se papa Aria l ye. Men m pa konprann Edwa ansanm avèk Aria menm non. Oh, Jocelyn, ki jan de koze w ap di konsa? Edwa se papa Aria l ye wi. Aria, gade, ou konn sa k pase? Ou kòmanse nève m la. Pran rad ou, fout ou deyò nan kay la. Li gentan ale. Bon se lè m rele w la, epi m wè l fè flann, li kouri al lakay li, epi kounye a w ap di m se tonton w, pil bagay, w ap pase m nan grimas Jessica. Ou konnen trè byen ke m renmen w. Ou konnen depi w souri, kè m kontan Jessica. Poukisa w ap fè m soufri konsa? Ah Bill, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm tande Bill, ou konnen se ou m renmen. Epi tou, pou m t ap twonpe w ansanm avèk vye ti granmoun sa pou m t ap twonpe w, retire sa nan tèt ou tande Bill, se tonton m tande. Di m non cheri, m ka moute machin nan? Ah cheri, ou fè m gentan fache la wi. Tout dlo nan vant mwen la gentan ap bouyi wi. Enben pa gen pwoblèm non bebe. Moute machin nan non. Nou pral pati. Kèt man, ti bèbè sa yo bay pou mennaj Jessica a vin gate afè m la wi man. Jodi a la m ap mete pwa m sou fanm nan man. Misye soti pou l gate afè m man. Kesyon de mennaj bagay. Jessica a bon wi mesye. Ayiti la fò m fon jan pou m rele Jessica, pou m pran randevou ansanm avèk Jessica pou n ka pati. Paske ti prèv sa la mwen, m pral pran ti prèv sa nan men Jessica. Epi tou, fanm nan pa renmen misye menn. Fò misye ta gentan wè se renmen fanm nan pa renmen l menn. Misye ap jere yon seri de vye bagay, yo di nèg la gen bwa kale nan lari, l ap pran lari a. Talè la m kenbe l m fè bwa kale sou li. Fanm nan pa renmen w, ret nan wòl ou, w ap jere bagay mawozo w vin dè fanm nan sou machin. Sa pa regade m mwen, fanm nan ap pran kòb nan men misye pou l vin okipe m. Mwen m gentan byen renmen Jessica la. Oh, gade kòman kè m sote mesye. Bon, men m ap antre lakay mwen, m nik wè kay la, kè m sote konsa, en en, gon bagay ki rive m pa konprann. Piga sa Jocelyne t ap di m nan se verite non. Non, sa k ap rive m konsa? Epa m ap doute mesye, mezanmi, men m pa konprann jan kè m sote a non. Ban m antre. Oh, m pa konprann non. Epa m vin anndan kay la, kay la frèt tankou se mab. Kote moun ki bò isi a? Moun yo soti oubyen yo pati m pa konprann. Dabitid, m konn wè Edouard chita la. En en, gon bagay ki pa mache. Epi tou, kote Aria? Aria konnen m pa dakò pou l fè zanmi pou l ap nan pati. Talè, ban m al chèche w pou m wè. Talè, m poko ka ap fè tèt cho. Ban m rele Edouard pou m wè. Edouard! Edouard! Ey, se pa Myriam m tande k ap rele m la a? Kyèt! Mezanmi, mezanmi, m poko prepare plan an non. Sa m pral fè la? Kilè Myriam gentan rantre la mesye? Gade kote m pran nan cho. Woy, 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 ou kwè Aria te gentan sòti vre mesye? Kyèt, Aria pa ta fè m sa non. Mezanmi, sezi m sezi ki fè m fout Aria deyò rapid konsa wi. M t ap jere bagay yo on jan, menm pitit la, m te ka fè Aria jete pitit la. Non, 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 sa m ta fè la? Oh. Ebyen pa gen moun bò isi a. Yo pran kay la, tout moun pati kite kay la, m vin jwenn pòt la ouvè. Si pòt la ouvè sèke gen moun la. Bon non, Ban m chèche anndan kay la pou mwen. Kote Edwa dwe fè la mesye? Edwa! En en. M ap fè l vin jwenn mwen la a pou m ka pale ansanm avèk li. Si se mwen k al parèt sou li, m ka mache pye m ap tranble. Mezanmi, gade jan m sezi. Ban m reponn li. Myriam, ou pa bezwen chèche lwen non. Men m nan kwizin nan wi. Ou mèt vin jwenn mwen. Paske depi talè m kanpe m ap tann ou, m wè w potko ka vini. Fò w al di m kote w te ye. Mezanmi, mwen men mari a, kisa m pral fè? Mezanmi, men l kòmanse fè nwa wi. Li byen ta la. M poko wè ki kote m pral dòmi. E m pa konnen kiyès ki pral al pran m nan kay yo non Letènèl. Mon peyi deja pa bon. Y ap panse se madan bandi m ye wi. Epoutan timoun mwen ye wi Jezi. Gade nan kisa papa m mete m non. L ap kouche m nan kay la. Lè fini li fè m pa ka di sa. Si m di sa l ap touye m wi mezanmi. Ebyen, m pa gen lechwa non. M ap oblije fè yon ti mache pou m wè si m ka jwenn yon moun nan lari a. Omwen, yo ta mete m dòmi lakay yo pou aswè a. Demen maten, m ta konnen kisa m ta fè. Paske, si m rete bò isi a, li p ap bon pou mwen non. Epitou, kiyès ki pral al pran m? Kòman fè gen kè pou m al eksplike moun kisa m genyen? Jezi, di yon mo pou mwen non Senyè. Djembo, epa w pa di m anyen menm? Ou rete w ap kondwi machin nan. Ou genlè fache toujou, Djembo. Sa m te di w lan se sa l ye wi. Se yon tonton m, ou konnen anpil moun gen tradisyon pa yo. Depi tonton an vin wè w, moun nan li pi aje pase w, imedyatman l prale, ou dwe anbrase l. Men sa pa vle di se yon bagay m t ap fè avè l pou sa non James. Sa w gen la cheri? Jessica, gade Jessica, pa rele m Djembo. Dayè la, ou kòmanse fè m gentan regrèt dèske m fè w moute machin nan. W ap jwe ansanm avèk feblès mwen wi Jessica. Paske w konnen m renmen w ki koz w ap fè m tout bagay sa yo. Jessica, se mwen k pou di w wi kòman m te santi m talè a la. Tout san nan kò m nèt gentan tounen glas wi Jessica, tèlman m sezi. Epitou, kòman w fè w pa t janm prezante m tonton w sa a? Epi, ki jan de tradisyon sa a tou? Enhen, apa m pran w la. Se la m te di w gon seri de bagay ou poko janm konn sou mwen. Lè m ap pran tan pou m eksplike w yo, ou panse se manti m ap ba w. Tradisyon sa a, li la depi an 2000 konbyen yo, m pa sonje kilè. Nou tout nèt nou dwe aplike l. Si nou pa aplike l, gen kèk ti bagay yo di k ap rive nou. Men, se pa vre non, ou konnen. Nou vin oblije aplike l. Epitou, tonton m sa a, m sonje m te di w m t ap prezante w li deja, men ou pa t janm di m anyen. Kòm sa k vin pase a la, m p ap ka prezante w li. Petèt on lòt lè, w a va konn kiyès ki tonton m nan, epi m ap fè w pale ansanm avè l, l ap byen renmen fè ti konvèsasyon avè w tou. Hum. Antoulèka Jessica, m pa gen lechwa, m oblije kwè w, paske ou konnen se ou menm m renmen e se sèl ou menm ke m genyen. Jodi an, malgre m te konnen ou t ap di m gen bagay bwa kale, moun pa ka vini Kanapevè, m te pran risk la, se pou ou m te vini. M te vle envite w nan ti restoran, sa vle di nan yon ti kafe, pou n ka fè yon ti pale, pou m ka demoutre lanmou ke m gen pou ou. Epi, m vin wè w ansanm avèk moun nan. Kòm ou di m se tonton w cheri, m pa ka gen pwoblèm ansanm avèk sa. Dayè ou konnen m renmen w. I love you. Oh cheri, sa k ap pase konsa? Ki mirak ou vin nan kwizin? Genlè w ap prepare yon bagay pou mwen. M pa konn wè w konn vin nan kwizin nan deja. Epitou, m vini lakay la la, kòmsi m panse pa gen moun anndan kay la. M wè pòt la ouvè, m ap chèche tout moun anndan, m pa ka wè moun. Sa k dwe pase menm? Epi, pa di m s on ti sipriz w ap prepare pou mwen non. Se sa k fè m te wè kè m ap sote lè m gade m ap vin antre nan kay la, m poko janm sezi konsa non. Sa w ap di la cheri? Sezi? Ou sezi poukisa? M pa ka konprann. Kay la se kay pa w li ye, w ap antre ladan l epi pou w sezi. A cheri, pa fè m bagay konsa. Ou konnen on lè kanmenm fò m te fè on ti kwizine pou ou. Menm si se p ap gran choz. E jan m ap gade a la, m p ap gentan fini l non, paske ou nik parèt la, menm dlo manje a m potko mete. Se sa k fè m te kanpe, m t ap eseye gade pou m wè kisa m te ka fè pou disans lè w vini pou m te ka fè w sipriz la. Men ou gentan parèt. Li p ap on sipriz ankò non. Men ni wi, se sa m toujou ap di a wi, gade on bon ti mari m gen nan men m. Epi gen moun k ap vin ban m konsèy, k ap vin di m on seri de bagay ki pral al fè m kite l. Men m nik soti, w ap prepare ti manje pou mwen. Si m konnen m te fè on ti rete plis deyò a wi. Sa m gen m te kouri ap vin antre konsa. Antouleka Edouard, m vrèman renmen w. M tèlman renmen w Edouard. Waw, depi m wè on moun ap di m on bagay sou ou, m tou prèt pou m gate zanmi ansanm avèk moun nan. M pa vle moun di m anyen sou ou Edouard. Epi tou, Edouard, ou konn sa k pase, mwen ansanm avèk ou, anyen p ap ka separe nou. Oh, bebe, sa w ap di konsa? Kòmsi la, gen moun k ap ba w konsèy pou kite m? Fè m konnen byen non. Myriam, ou konnen ki jan de moun mwen ye deja. M pa vle pou nan pale ansanm avèk moun, pou moun pral al ba w move konsèy, epi tou pou w al kite m poutèt sa. Dayè ou konnen m renmen w. Pa okipe kenn moun k ap di w koze sou mwen. Epi, di m non, kiyès k ap pale w koze sou mwen konsa? Kèt, mesye, depi lè te jou m pa ka wè Solo non menn. Men m vin chita la a, m panse Solo t ap gentan vin bò isi a, m pa wè Solo. M al lakay li m ap mande pou li, yo di m li pa la. Franchman, mwen m avè Solo genlè n ap gate zanmi wi. Paske Solo pa konn pati san mwen. Si Solo gon lòt zanmi, li mèt di m sa. Se pou m chèche yon lòt patnè pou m chèche l menn. M pa konprann sa Solo ap fè m la a non. Mesye, mwen menm, se granmoun mwen ye. Se pa lè pou m t ap nan ap travay toujou non. Malerezman, Bondye pa ban m timoun pou m ta di pou m chita pou w ap ban m manje. Konnya la a, m oblije ap chèche yon timoun pou m wè kòman m ka fè pou m lage tout fòtin mwen yo nan men l, paske m pral mouri. M pa ka lage fòtin mwen nan men kenpòt moun. Paske mwen menm, fanmi m genyen yo, tout ap kouri dèyè lajan m. Se pa renmen yo renmen m vre. O, men m wè yon ti gason lòt bò a. Ban m al fè yon chita bò kote l pou m wè kisa m ka fè pou li. O, James, ou fè m etone wi James. M pa t panse si se nan yon restoran chik konsa w t ap mennen m non James. Franchman, ou fè kè m kontan. Sa vle di la James, se tout pil bagay sa yo m ta pral pèdi la a akoz de vye jalou sòt sa w t ap fè a? Eksize m wi pou fason ke m di w t ap fè jalou sòt la. Ah cheri, ou gentan konnen se renmen m renmen w ki fè m ap fè jan de jalouzi sa yo pou ou. Epi cheri, si se te ou menm tou, ou t ap fè jalouzi a tou. Waw! Antouleka James, m vrèman renmen kote ke w mennen m nan. Epi tou, jan m te di w la, mesye an se te tonton m li ye, m pa konn konbyen fwa pou m repete w bagay sa. M pa vle pou bagay sa pote w ale non James. Oh non Jessica, ou pa bezwen enkyete w, m gentan bay bagay sa vag la menm. Bonswa gason pa m, kòman w ye? Ou anfòm gason m? M wè w chita la pou kont ou, sa k pase? Eskize m wi papi, chita m fon ti chita la a, se paske m gen yon zanmi m t ap tann epi m wè l poko janm ka vini. Se la nou konn rankontre pou nou fè ti pale nou, m wè m pa janm ka wè l. Se sa k fè m chita la pou kont mwen an wi papi. Ah oke gason m, oke gason m, se byen. M wè w sanble avèk yon ti gason ki vrèman saj. M renmen jan w pale ansanm avèk mwen an. Ah tèt chaje papi tèt chaje. Ou konnen, se edikasyon sa manman m avèk papa m te ban mwen. M oblije, m ap swiv tras yo, malerezman. Bondye ki bay, Bondye ki pran. Li pran toulède. M pa konnen kisa m ap fè. Kòm li mete m nan lari a, li pa t ap mete m pou granmesi. Bondye pa konn bay pèn san sekou. Li ban m zanmi m sa ki se Solo, se avè l m fè tout bagay. Oh, tèt chaje, tèt chaje gason m. M pa t konnen si manman w avèk papa w mouri. Oh, sa fè m mal wi gason m. Bondye fè w te gen zanmi sa a w ap di m ki rele Solo a. Men, sèl sa m ap di w, fò w fè atansyon ansanm avèk zanmi sa yo wi. M p ap tèlman rete non gason m. M ap ba w nimewo telefòn mwen epi ekri m pou m ka rankontre ansanm avèk ou. Dakò? Nimewo telefòn nan se 456 560 02. Rele m gason m. Jodi a m mennen w bò isi a, se pou m ka di w kòman ke m renmen w, kòman ke ou vo pou mwen. Ou se yonn nan moun ke m pa vle pèdi, Jessica. Ou se tout sa m posede. Jodi a si w wè m ka mennen w nan bèl restoran sa, Jessica, se pou m ka demontre w ke lanmou m gen pou ou a li vrè e pa gen anyen ki ka fè m kite w, Jessica. M pa konnen ou menm, èske gen yon bagay ka pral fè w kite m, men pou mwen menm Jessica, m poko wè kisa ki ka fè m kite w la. Ou se fanm pa m nan. Ou se fanm mwen vle fè vi m ansanm avèk li a. E m konnen ke ou p ap twonpe m. M ta renmen pou m marye ansanm avèk ou, pou nou gen timoun ansanm Jessica. Oh waw James ou fè m sezi wi James, ou fè kè m sote humm James sèl sa map di w ou konnen ke mwen menm tou m renmen w e m pap janm twonpe w James m pa janm twonpe w tou epi ou se premye mennaj mwen m poko janm eseye twonpe w ansanm avèk yon lòt moun kòman m tap fè pou m twonpe w ansanm avèk yon lòt moun m pa tap gen kè pou m fè sa non James pou jan w renmen m sa a. Gade jan w mennen m nan yon bèl ti restoran. Franchman, ou se moun pa m nan. E kenpòt moun ki vle kanpe anfas nou, n ap pito gate amitye ansanm avèk moun sa a pou relasyon nou pa kraze. M renmen w anpil, James. Waw! Jessica, ou fè kè m kontan. Epi talè a la m ta pral fè vye jalouzi sòt sa yo. Mesye, franchman, m vrèman, vrèman kontan dèske m te gen w nan vi m. Ah non Edouard chéri, ou pa bezwen ap enkyete w, dayè ou gentan konnen m pap pran pawòl nan men kenn moun. Sa pa enpòtan pou w konnen kiyès k ap di koze sou ou, ye moun yo anpil, se pa tankou se yon sèl moun fiks k ap di koze sou ou. Men, m pa menm pran sa y ap di m yo serye menm, dayè m gentan konnen se moun pa m nan ke w ye. Non Myriam chérie, ou ka toujou di m kiyès k ap di w jan de bagay sa yo sou mwen, paske fò m mete moun nan nan wòl li. Moun nan wè n ap byen pase nan ti relasyon nou, li bezwen vin antre nan ti relasyon nou, kounye a la pou l ka kraze fwaye mwen yo ansanm avèk ou. Pa okipe yo tande Myriam, oke, wè sa m di w, ou konnen deja ke mwen renmen w. Pa gen lòt moun ke m renmen pase w Myriam. Ah Edouard, Pa enkyete w Edwa, m gentan konnen ke se mwen menm sèl ou renmen Edwa. E moun yo mèt ap di sa yo vle sou ou. Pa gen anyen ki ka fè m kite w. Pa gen anyen k ap fè m kwè sa y ap di m yo sou ou. Epitou, Edwa, pandan m ap pale ansanm avèk ou konsa, kote Yari a? E, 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 A, Aria? Aria? Ahh, ok. Ki, kiyès ki Aria? Oh, Edwa? Ki bagay w ap di m konsa? Epa w ap mande m kiyès ki Aria a? Ou pa konn kiyès ki Aria, Edwa? Pa di m tout sa w t ap di m yo se, non. Kòman sa? Edwa, ki jwèt w ap jwe ansanm avè m la? M mande w pou Aria, pitit ou Aria ye, w ap di m kiyès ki Aria a, en en. Fè m konprann ou Edwa. Men ni wi. Gade jan m gentan fè yon ti blag sou ou la cheri. Non, kòman pou m pa t konn kiyès ki Aria bebe? Se jis m ap gade pou m wè ki reyaksyon w. Kisa moun yo di sou mwen konsa? M pa konprann ou menm. Ou vini nan kay la la an parabòl sèlman w ap pale. E an palan de Aria, Aria soti deyò a la ou konnen, Aria gen zanmi. L ap pale ansanm avèk kèk zanmi l yo. Petèt, si w fon ti tann li la, nan zòn sizè yo la, Aria pral al antre. Paske li te di m l ap antre bonè jodi a. Edwa, w a sonje m di w sa deja, M pa renmen pou Aria ap nan zanmi. Depi w tande Aria pral nan zanmi, gon seri de bagay ki pral rive l. Se avè w sèlman m fè Aria konfyans. Paske se ou menm ki papa Aria, mwen menm mwen se manman l. M pa vle tande Aria ansanm avèk okenn lòt moun. M pale w ou pa vle tande m. Ah Myriam, timoun nan se ti jèn li ye, fò l fè ti zanmi. Mwen menm, se papa Aria m ye, gon seri de bagay m pa ka entèdi l ladan yo. Sèlman, m ka toujou pa vle pou l ko gen mennaj, men kanta pou ti zanmi an, fò l fè ti zanmi l. Epitou Myriam, ou pa bezwen enkyete w. Aria, tout bagay an byen. Aria petèt ansanm avèk zanmi l yo la, l ap byen bay blag, ou menm w ap enkyete w pou li. Oh, mesye, epa granpè a rete konsa, li ban m nimewo telefòn li. Genlè jodi a se jou chans mwen. Ah, jan m ap gade granpapa sa la a, li gen ti kòb li wi. Ah, m pa nan panse de kòb. Ou p wè anyen serye l p ap ban mwen. M ap kenbe nimewo a, lè m rive lakay, m pral ekri l. Non, jan m wè granpè sa la li ka pa konn anyen nan WhatsApp wi. M ap rele l dirèk pito. Bagay sa pou m al di Solo. Hum, franchman, m pa rayi ti gason sa a non. Sèlman, grenn erè m fè, m pa mande kòman l rele. Menm non m pa gentan ba li. Mesye, konnya la a, m renmen bliye rapid. E si yon lòt moun vini nan plas li, kòman m ap fè konnen se li menm? Epitou, m poko konnen si ti gason an ap eli pou m kite fòtin mwen yo nan men l, pou m kite tout lajan m yo nan men l. M ap tann li rele m, sa pral depan jan l pale ansanm avèk mwen, m ap gentan konnen si se li menm oubyen si se pa li menm. Mezanmi, men l fè nwa sou mwen Senyè. M pa konn ki kote pou m ale non Bondye. Gade nan kisa papa m mete m non, woy. M pa ka rete chita nan forè sa a non mwen menm. Pou m rete chita bò isi a la. E si yon bagay mal rive m? Bon m deplase, m pral al gade si m ka chita nan vil la pito. Petèt yon moun a wè m, l ap ban m yon ti kote pou m dòmi. En en Edwa, sa kòmanse depase lèbòn. Lè sa a, pou Aria poko ka antre. En en Edwa, m santi kè m ap sote. Sanble gon bagay ki rive pitit mwen an wi Edwa. Men ni wi, se sa m rayi ansanm avèk nou an wi nou menm fanm. Tèt nou twò fèb. M di w timoun nan, li ansanm avèk ti zanmi l deyò, w ap tann timoun nan rantre pou w konnen kisa w ap fè timoun nan. Si se 2 baton w ap ba li pou w ba l 2 baton. Timoun nan, m di w li avèk zanmi l. Sa w gen w ap bat kò w konsa? O, Edwa, se konnen w pa konnen wi kijan anndan kè m ap bat vip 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 la. Edwa, m pa konnen, depi maten y ap di m yon seri de bagay. E m pa konprann fen jounen an menm non. Men l byen ta, w ap pale m di m Aria soti. M poko janm ka wè Aria rantre. M p ap di anyen. Bonswa bèl demwazèl, kòman w ye ou anfòm? Non pa m se Goldon. Men pou ki rezon ou rete nan lari a lè sa a? Bonswa Goldon, non pa m se Aria. E rezon ki fè m nan lari a lè sa a, m pa kwè m ap ka eksplike w li. E m ap deplase paske m pa rekonèt ou, m pa ka rete ap pale ansanm avèk ou. Ah ok. Dezole Aria. M pa yon move moun ou pa bezwen pè m. M p ap fè w anyen ki mal. Se jis ede m vle ede w. M pa ka konprann yon jèn tifi tankou w nan mitan nwit sa a epi di m non, ki kote w prale? Franchman, m pa t ap di w anyen non, Gòdon. Men, mwen oblije. M pa gen kote pou m dòmi, Gòdon. M jis nan lari a. M ap mache. O! Sa w di m la Aria? Ebyen, m pa ka fè w rete la anpil non. Dayè li ta. M pa ka ret kanpe ap pale ansanm avèk ou la. Ann al lakay mwen, epi konsa, n ap ka pale plis. Sa w di? Tout fanatik Bibi avèk Ricky epi moun ki renmen Aria M ap envite nou al swiv chanèl sa, ki se Mayboy 509. Li gen yon bèl ti feyton ki se Aria nimewo 2. Li fenk kòmanse. Depi m di nou li bon, konnen li bon. Ban m al dèyè dlo a, aprè m ap vin gade ti feyton sa papa.